M chita la, mesye, m pa wè. M pase la, l ap fè m deyò. Kot pousyè ap soti? M ba w non, baba. Kounya m ap vini la. Ki mwen ap poze w la konsa? Mwen gon bon ti van la, m ap pran ti van. Se vre? Wi, wi. Fanm ou yo. Ann poze w la. Kote sa, di fanm? Yo di m baba w ap vini ba yo tou. Mwen menm. Ou konnen yo mezi de ti fanm ou gen. Yo gen? Ou menm yon pakèt ou gen wi. A wè sa, ok. Yo pa ka fè mas nan mwen non baba. W ap pale de mas? Ou menm genlè fil cho ap fil frèt ap fè w sèl nan moman w panse w ap fè. M pa kwè l ap fè swat non. Sa. M pa kwè l ap fè swat. Bon, antouka, nan vye sa ou konnen ke nou pa jwe. Ok. Sa m konnen ou menm. Ah, konnen. M pa renmen nan afè sa non. Bonswa. Pa bèl moun, ou pa di yo k ap byen pase. Bon, se konn kite w pa rive nan afè sa. Ah, men sa w di a pa bon non. Sa bon ti. Genlè pito m ale, paske jan m wè n ap damou sou la. Men se pa fè sa monchè, e patnè m ye men, ou konn kijan bagay yo ye men. M pa renmen fè sa chè. M pa renmen sa. Ou konprann? E sèl ou menm genyen men ou oblije. Ou konprann? Tout bagay se afeksyon. Sèl ou genyen. Sa m renmen lè li konsa papa. Defi a pa bon tou. Jere ba yo. Ou konnen kijan ba yo ye. Alò, la m renmen sa. Ok, mwen nan mizè, ban m chita pou kò m. A wi, frè, w nan mizè, m pa renmen lè w di m nan mizè a non, frè m. Pase, pase, pase. Stop. Ah, bon, Bondye ta di w pou mwen tou. Ah, jan t ap byen pase la, genlè Bondye voye pa m nan mwen. Desann, desann, wi, frè. Se konsa bagay yo ye. Kounya la, pa gen afè ale non. Ay, Bondye voye l pou mwen. Oh, jan t ap byen pase sou mwen la. Banm non an, frè. Mwen menm sèl sa m gen, sa e grenn je m. Sa e pa grenn je m li ye sèlman. Sa e grenn je pa m pa. Sa e grenn vant mwen. Ou wè sa? 2 mèt rive nan lanfè fò m ba l bag la. Yon sèl ou gen cheri. M pa toujou di w sa cheri. Kòm se sa w di. M pa di lòt moun apwoche. Ou kwè se sèl moun Ti, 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 vye wi. M bouke, m tèlman mache dèyè ti gason sa. Li pase l pa kite pwòp. Kote m jwenn li jodi a nan baz sa, m ap kraze. Ou avèk yon fi. Non, mwen yon si ke E zanmi, e zanmi, e zanmi. Sa mwen la? Non, m pa nan bagay pou zanmi an. Men nou chak avèk youn, kounya n se zanmi. Bon, sa e ti mennaj mwen menm. Misye pran e zanmi. M pa nan twòp pale. Ou wè m tèlman mache la m bouke. Ou pa di ou pa kite kòm nan kay la pou w avèk yon zanmi. Ou vin fè louk ou la. E zanmi li cheri. Se paske pa t genyen. Byen bèl ou avèk fanm ou kanpe pou l pa t genyen. E zanmi li ye cheri. Non, m pa nan pale avè w ou menm w ap di m zanmi m. Nou avèk pa w la. Se zanmi li ye, se zanmi li ye. Mwen vle di mesye mwen. E sa madanm sa vin fè la? Non, li vin gen yon kòb. Kòman vin gen yon kòb nan mwen an? Bondye zanmi. M poko janm konprann. Sa fè mwen menm m p ap fè pa m nan fè jalou. M poko janm konprann sa w ap di m nan la. E pa anyen serye, cheri, lè m vin ak. E sa w ap di m bèl la? E granmoun sa. Kot telefòn ou? A granmoun sa w ye? Ou menm sa w vin fè la? E sa m wè la? M di w yon bagay. M ap rele w nan telefòn mwen pa janm kapab jwenn ou. Epi ou pa kite kòb pou m pase nan men m mennen l ba ou. Èske sa pa nan timoun 2000 lage? E pa nan kay m kite w, m kite timoun nan. Èske nan timoun nan 2000 ou lage? E ou menm demwazèl, sa w fè la? Kòman sa w ap fè? ka di sa e pou li. Sa l ap di m la? Baba, kote mwen pral la? Non, kite l regle afè pa l. W ap kanpe la. M poko janm konprann ou. Ou pa fè m konprann ou. Men, mesye, èske pa nan kay ki Ok, m ap di l ti sè m li ye. Ekout, m ap rele w telefòn. Kisa sè w mwen ye? Di m non, ann pale kote w ye. Pita e sè m li ye. Al lakay, n ap pran lakay. N ap pran lakay. Ann ale. Ale, n ap pran lakay. Pa nan kay yo te kite w. Fèt atansyon mwen, silvouplè. Kon di w ap pèdi l wi, mwen m pral avè l. Sa pase, e kò nou fè jodi a? Non, m rele m fè kòmsi w pa wè.